kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo sa se yon videyo kote ke m pral prank yon youtubez ki rele Rose Nature, ok. Si w poko genyen l, al abòne avèk chanèl li a. M ap di w like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen mezanmi, m ap prese koz fòk m rele l paske m eseye prank plizyè moun, yo pa anliy, yo pa konekte. Mezanmi se li menm m jwenn. M pral kouri rele l. M te gentan rele l, m wè l pran l, kounya m rakwoche. Ok, m ap di w like, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse. Ok, ann swiv ansanm avè m. Ok, m pral kòmanse. M ap rele l. Oh my God, oh my God. Guys. Non, e chave m. Ok. Alo. Alo, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Se kiyès? Nadine. Nadine? Wi. Kiyès ou pran kiyès ou bezwen? Se Rose. Wi, wi. Se Rose, se kiyès? Se Nadine. M ap tande w. Chè m jis Se Roseline, m ap tande w. M ap tande w. Se jis yon zanmi ki ban m nimewo w. Jis m te bezwen pale avè w. Yon zanmi ki ba w nimewo telefòn mwen, poukisa? Paske m te bezwen pale avè w koz di w gon chanèl YouTube. Ah ok, sa w te bezwen konnen la? Se jis m vle pou w ban m yon shoutout silvouplè. Yon kwa? Pou ban mwen yon shoutout, jis pou ka ede m nan chanèl la, èske w kapab fè sa? Sa vle di w gon chanèl YouTube? Wi. Sou kòman chanèl ou a rele? Mwen poko fè oken video sou li. Se jis m bezwen pou ban mwen kèk konsèy. Chanèl la rele Nadine. Ok. So, ou follow mwen deja? Sa w fè la? Wi, mwen gentan fè sa. Ou a, èske, non, èske w abone a chanèl pa m nan deja? Wi. Non ben ekri mwen, ekri mwen anba youn nan video m yo pou ka ok. Ok. Men avan tou, kòman mwen kapab poste yon video sou chanèl mwen an? Mete yon video? Wi. Ki telefòn ou gen? M gen yon telefòn LG. But iPhone diferan avèk, m pa konn pou LG a, men m konnen iPhone diferan pa rapò a Samsung. Pou LG a m pa konnen kòman pou ka mete video sou YouTube. Ah ok. E kòman m ka kite yon kòmantè pou yon moun? Si w ale nan, pa egzanp, ou ale nan dènye video m nan, w ap wè kote ki make comment, kòmantè, epi w ap ekri yon, ekri nenpòt bagay pou m ka wè lyen sa, pou m ka ba w plis esplikasyon. Ah ok. Mèsi anpil dèske w pa egoyis. Paske gen anpil moun m mande, yo pa reponn mwen. Non men se le plus souvent moun nan fè lè moun nan paske pa vrèman wè kiyès. M panse si w ekri moun nan l ap pi, si w ekri moun nan l ap plis. Se gen se pa tout moun ki gen tan men mwen m pa Ayiti la so w ap pèdi w ap w ap gaspiye minit ou, li pi fasil pou w ekri. Ah Paske m pa ok. Ayiti. M panse w te Ayiti. Non m pa Ayiti. Ou nan travay? Non mwen lekòl. Ah ok. M kontan sa wi. Mèsi anpil pou konpreyansyon. M pral manje la. Wa ekri kite kòmantè la epi ma reponn. Ok. Dakò. Ou konnen yon chanèl ki rele Lapès Berlou? La quoi? Lapès Berlou, Berlita de Berlou. Wi, wi, wi. Ou konnen l? Ebyen se li k ap pale avè w la. Wi. Se yon prank. Nan menm kot. Ah! Oh my God! Oh my God! Non men sou ki nimewo w rele m la m konnen w pa Ayiti. Wi wi sè m nan ki fè WhatsApp sou yon lòt nimewo. Li fè WhatsApp la sou nimewo Ayiti. Wi. Oh my God. Wi. Ebyen di m Team Berlita non. Team Berlita. Di m Team Berlita. Byen pran cheri. Ou konnen m pa abitye avèk prank lan donk eeh oh my God. Ok bon m kite w al manje. Anben ok cheri mèsi. Dakò. Ok. Dakò bye bye. Bye. Mezanmi prank lan byen pase, ti prank sa byen pase. Ok. Mezanmi m pral rele yon lòt moun. M pa konnen. Se sa yo Haitian Creole ok m pral ekri l la li mande ki moun sa silvouplè pa konn kiyès sa m pral ekri m pa konn kisa map di l ok ann ale avèl. Alo. Hello. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Bon, se jis m t ap rele w pou m te kapab pale avè w. Mwen pa wè kiyès non dabò. Se Nadine. Ki Nadine? Nadine mwen ap viv Ayiti, jis m gon chanèl m bezwen mete video sou li m pa konn kijan m kapab fè sa. Oh ok dakò avan tou ou edit video a? M poko fè video a. Ah ok fòk ou fè video a avan epi pou edit li epi gen app lè wap edit li yo tou baw kote pou pataje ou gen youtube lan deja? Wi. Lè w fin edit li yo tou baw kote pou voyel sou youtube lan epi ou fèl. Ah ok. E jis m te ekri yon moun, m te bezwen pale avèk yon moun, m t al anba chanèl li, m pa konn kijan pou m kite yon kòmantè pou li. Lè w bezwen kite kòmantè pandan w ap gade videyo a ou monte videyo a epi ou jwenn kote pou kite kòmantè. Ah ok. Yeah. Aprè sa, m pa deranje w? Non, sa va. Gen yon pakèt youtoubè lè m mande yo, yo jis ap imilye m bagay sa yo, yo egoyis. Yeah, yeah e konsa wi. Fòk chanje. Ou jis telechaje yon app, yon app ki rele Filmora. E li menm ki pi fasil pou edit videyo, ou telechaje app la, and then ou mete videyo a sou li. Lè ou fini ou save li, yo tou baw kote pou ou voye videyo a sou chanèl lan. Dakò. E ki tit videyo ou fè? M poko konn chanèl ou a non. Ki tit videyo ou fè? Chanèl mwen an e Style Haitian Creole. Ah ok. Yeah. M pral abòne avèw pou m kapab wè. Yeah, mwen ka voye link lan pou epi wap wè videyo. Ou konn gade chanèl mwen an? Non, m poko non. Se jis nan yon gwoup m te ye epi m wè nimewo a m jis di ban m eseye rele yon moun pou m ka mande enfòmasyon. Ok. Yeah, se konsa. Telechaje app la epi wap fè videyo a yap baw tout posiblite pou fè yo. Ok. Mèsi anpil. Dakò pa gen pwoblèm non. Ou konn chanèl. Ou ka voye link ou a pou mwen tou m pral abòne avèk chanèl. Ok map fè sa. E kòman pou m voye link lan boo? Ou ka voye l pu. plizyè fason. Ou prale nan tèt chanèl lan, w ap wè 3 ti pwen yo. W ap peze l, si telefòn nan se an fransè l ap make pataje, si nan anglè l ap make share, w ap peze share epi w ap wè l mete l sou WhatsApp epi w ap mete, w ap seleksyone non moun, e kòmsi se yon foto ou t ap voye. Ok. Ebyen m ap fè sa. Mèsi wi. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou konn yon chanèl ki rele Lapès Berlou? Ya, mwen konnen l wi. Ah. Ebyen se li menm wi. Wè, mwen di sa e dezòd ou ye wi. Dezòd ou ye wi. Wi. Gad kijan l pran swen w letan pou l ap eksplike. Pou l ap eksplike m. Oh, mezanmi, si moun bezwen eksplikasyon fò m ba li li. Ay ay ay. Lapès ou ye kote. Ay! M di konsa m pa ka. Epi mwen tcheke pou mwen si se nimewo yon gwoup wi, mwen m pa jwenn li sou pyès gwoup. Non. M di konsa, fò m prank on moun kanmenm. M gentan prank on lòt moun, men m di konsa fò m prank on lòt moun. Kounye a, lè m ekri w la, lè m rele w la, m wè w ekri m. Epi m jis di, ban m prank ou m pa. Ah wè. Tèt chaje. Ebyen ok chérie, byen pran. Ou ta kwè si m pa tap joure menm jan an. M tap gade si w pa tap met nan lavi m. Mezanmi! Ayayay. Ebyen. N a pale. Ekri m sou nimewo m lan. Se pa sou nimewo sa non, ekri m sou nimewo m lan koz m mete WhatsApp la sou yon tablèt la, m pa jwenn nimewo yo menm. Tout tan moun pa ekri m m pa ka wè. Ok, m pral fè sa. Ok, dakò. Dakò cheri. Ok. Mezanmi, se la map mete fen avèk ti prank la. Si w renmen ti prank sa, banm yon like, dim kisa w panse. M panse yo ta pral joure m, m panse yo ta pral dim sesi, m pa ka fè YouTube epi m bezwen fè YouTube, m panse se sa yo ta pral dim. Ouff! An efè, m pa jwenn negatif lakay yo, ok. M pa jwenn oken egoyis lakay yo. Yo vrèman, vrèman gen kapasite, gen bagay sajès lakay yo, ok. Yo vrèman gen anpil sajès lakay yo pou yo di kòman ou kapab fè sa, kijan ou kapab fè sa, waw. M felisite yo anpil. Si w renmen ti prank sa, like. Abòne avèk chanèl la e kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa w panse e pataje. N ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye!